4 bagay pou fè pou aprann anglè pi rapid. Byenvini sou chèn English with Fefe, kote nou aprann anglè atravè devlopman pèsonèl paske ou gen anbisyon. Nou pral kouvri 4 bagay ou kapab fè kòmanse jodi a menm pou aprann anglè pi rapid. Ann ale! Nimewo 1, Konvenk tèt ou li ijan. Pou tèt w ap fonksyone san anglè a, ou gen dwa pa wè ijans lan. Li pa nan figi w chak jou. Se yon lè konsa, lè w sonje potansyèl ou k ap gaspiye, ou di, a, fò m degaje m aprann anglè a wi. Men kou w retounen nan woutin chak jou w lan, ou bliye bagay konsa. Donk, se ou menm ki pou fè ijans lan rete vivan nan tèt ou. Se ou menm ki pou toujou ap raple tèt ou bagay sa enpòtan pou ou e ou bezwen fè l. Nimewo 2, Kreye yon woutin aprann. Bay tèt ou on lè ak yon tan pou w aprann ak fè pratik chak jou. E fò w konn kisa w ap fè pandan tan sa davans. Konsa ou gen yon plan daksyon pou fè pwogrè vre. Anvi san aksyon rele foli. Ou pa vle l vre. Se pa anvi pale anglè k ap fè w pale anglè. Se aksyon ou fè. Se sa w fè pou sa k ap fè w pale anglè. Nimewo 3. Lè lè a rive pou fè woutin aprantisay avèk pratik ou an, pa kontanple l, annik fè l. Depi w gentan ap kontanple, ap reflechi, a, ou kwè m sou sa jodi a, ou kwè m pa t al fò, m gon lòt bagay m ta fè anvan sa, a, m on ti jan fatige. Ou gentan bay tèt ou opsyon pa fè l. Nan moman sa, ou antre nan mòd negosyasyon avèk tèt ou. E depi w antre nan mòd negosyasyon avèk tèt ou, ou gentan bay tèt ou lòt opsyon. Ou vin ouvri yon pòt, ou vin bay tèt ou yon opòtinite pou konvenk tèt ou pou pa fè sa w gen pou fè a. Menm jan, lè lè a rive pou w al travay, ou pa bay tèt ou opsyon, ou konnen fò w ale, si w pa ale ap gen konsekans. Si w itilize, si w anplwaye menm mantalite ap gen konsekans sa nan afè pa w, nan sa k enpòtan pou ou, l ap pi fasil pou w pran aksyon e w ap fè pwogrè. Nimewo 4, Sonje vrè challenge lan se pa aprann anglè, ou plen resous pou sa. Vrè challenge lan se metrize tèt ou, metrize disiplin, mantalite w, renmen ranvwaye bagay pou yon lòt lè, renmen santi w alèz, pa renmen fè sa k difisil, renmen gaspiye tan, renmen bay vag, pa rete konsistan, pa itilize resous ki disponib pou ou yo. Si w gen yon moun ki pale anglè, di l lè l ap pale avè w, pale anglè avè w pito pou w ka fè pratik. Ou gen yon telefòn nan men w, si w oblije sou TikTok, Swiv moun k ap pale anglè. Se metrize tèt ou, metrize parès, disiplin, mantalite w k ap ede w. Ou gen dwa byen amize w sou TikTok lan epi lè a rive pou w al fè pratik lan, li vin deranje w. Men se nan moman sa yo efò w konte plis. Se pa lè w anvi an, e pa lè w sou sa l konte plis. Paske lè w sou sa l fasil. Men lè w pa sou sa epi w jwenn yon mwayen w fè l kanmenm, se lè sa efò w konte plis. Se lè sa w montre ke w vle l vre. Nan moman sa yo, ou antrene tèt ou pou fè bagay ki difisil. Ou antrene tèt ou pou fè sa ou oblije fè, sa w konnen w dwe fè, kit ou vle fè l, kit ou pa vle fè l, kit ou sou sa, kit ou pa sou sa. Ou aprann tèt ou fè chwa k bon pou ou. Pa gen lòt opsyon ke fè sa ki bon pou ou an, sa w di w ap fè a. Depi w swiv 4 bagay sa yo, ou pa fouti pa fè pwogrè rapid nan anglè a. E pou moun ki ret avè m jis nan fen videyo a, m gon lòt pou nou. Antre nan kominote pratik mwen an. Depi w vle fè pwogrè rapid, ou vle fè pratik pou w ka metrize anglè a, antre nan kominote a. Li rele Fefe's English Gym. E m ap fè lansman ofisyèl la 19 oktòb avèk yon sesyon pratik a 6 è edmi PM lè New York. Anndan kominote a ap gen plizyè sesyon pratik ou ka patisipe, e w ap jwenn yon kalandriye tou k ap di w men kilè k gen sesyon ak kisa pou w fè pou w antre nan sesyon yo. W ap jwenn tout enfòmasyon an sou pwofil mwen an, w ap jwenn lyen an sou pwofil mwen an kijan pou w antre nan kominote a. Si w gen kesyon tou, ekri m, fè m konnen, m ap ede w. M pa ka tann pou m wè nou ladan l. Si w santi videyo sa ede w, pa bliye like, abòne, epi pataje l avèk lòt moun ou panse l kapab ede.